Ayisyen, m ap fè yon ti pale avè nou pou m kapab fè nou wè e fè nou wè limyè. Gen bagay mwen wè k ap pase kote Dominiken anvayi nou, kote nan sousòl Wanament, e malgre gen bagay n ap fè vrèman vre ki pa bon, lè Ayisyen, lè n ap dechouke bagay yo konsa, biznis moun yo, li pa fè okenn sans. Sa vle di ke nou fèt pou nou wè panse ba yon lòt fason, pou nou wè Ariel Henry ki sou pouvwa a, ke li ta dwe bay talon li, paske se pa li menm, Ariel Henry se pa li menm k ap jere tèt li, paske se mete yo mete l. Nou wè yo kenbe nou an otaj, yo kenbe nou kòm esklav pou nou pa sòti kote nou ye a. Nou pa vle met tèt nou ansanm, se tèt nou pou nou mete ansanm, paske gon seri de mesye, de nèg la ki di se lidè yo ye, nèg y ap goumen, m ap tande Anel Belizaire k ap di wi se pèp k ap mache, se yo k pou libere pèp, e pèp la k ap mache dèyè yo. Mesye sa yo se yon seri de moun kote nou wè yo pa kapab dirije pwòp tèt yo. Paske nou wè kounye a nou gen yon seri de nèg ki swadizan di nou pa vrèman wè ki lidè, se nou menm ki pou mete tèt ansanm tankou tout, kòman m ta di, viktim ki gen zam nan men yo, paske se nèg boujwa, nèg nan leta yo, paske se nèg sa yo, lidè politik yo, senatè, depite, se yo ki bay moun sa yo, mesye sa yo zam. Nou menm nou wè se nou k vrèman viktim. Kounye a zam sa yo, yo ka itil nou, epi pou nou bay tèt nou an sekirite, pou nou kapab mete yon prezidan. Sa vle di ke, piske Ariel Henry se pa anyen y ap fè, se pa ap mache ap dechouke bagay moun, ou konprann sa m di w, antre kase bagay ti malerèz parèy nou, fè frè nou abi. Nou pa bezwen nou pou nou kòmsi ap pran, ap tiye moun, pou nou ap pran tankou dam sa Magalie Habitant, nou pa bezwen aji pa vyolans moun nan. E pou konpòtman yo, jan y ap, yo kanpe pou yo fini a peyi a, swa nou ba yo egzil, nou egzile yo, men nou pa bezwen ap tiye moun, paske nou pa fè moun, nou pa bezwen tiye yo. Tankou lè nou pran Ariel Henry a tout lòt asasen ki genyen yo, pran yo, egzile yo, epi wè nou jwenn yon moun, mete tèt nou ansanm, byen planifye. Paske gen bagay ki lèd lè nou gade nou wè ki pèmèt radiyès dominiken y ap fè, yo vle okipe nou paske nou menm nou pa vle mete tèt nou ansanm. Ou konprann sa m di w? E sitou gon bagay ke m te di, lè m te wè se te Martine, mesye yo konnen menm, yo wè nenpòt sa k ta fè, ki pou ta gen pou fèt, se ta Martine ki ta pral prezidan pa rapò yo ta tiye Jovenel. Daprè sa Bondye te fè m wè. Men, lè Bondye vin ap montre mwen, e Bondye vin ap montre m konplo lòt lidè yo fè, nèg yo wè sa, yo wè, kòman rele Moïse Jean Charles, sa vle di malgre Moïse Jean Charles gen moun dèyè l, men nou konnen pa rapò avèk entènasyonal la, nou konnen yo konnen Moïse Jean Charles p ap janm ka prezidan, vrèman, kounye a yo wè se Martine k ap bon, epi yo al negosye avèk papa yo, papa yo tonton Sam, yo negosye, yo di yo prè pou tout sa èg la mande yo, Ameriken mande yo pou yo bay li. Nan sonj lan daprè sa Dye t ap montre nou. E sa fè w wè Ariel Henry li la li menm, li la menm yo mete l la kòm yon jokè, yo mete misye kòm yon sousou, yo mete l kòm yon restavèk. Ou konprann sa m di w lan? Li menm wè misye, kisa l ka fè? Ebyen se mete yo mete l la, se yon bagay ki byen detèmine, sa w wè k ap fè a se travay li l ap fè. Alò nou menm si nou gen yon bagay pou nou fè vre, nou bezwen fè, se pou nou mete tèt nou ansanm epi pou nou mache pran Ariel Henry, pou Ariel Henry, pou nou voye Ariel Henry ale. E pa nan tiye, nou pa bezwen, o nou fè tout bagay nou kòmsi tankou de moun ki sivilize. Nou pa bezwen ap brile, ap dechouke bagay moun, frè nou, e nou gentan, nou pa pwodui anyen deja. Ou konprann? Nou pa pwodui anyen, e fò nou wè, nou genlè pa gen, nou pa wè, nou pa konprann, nou pa wè sa k ap pase. Konprann? Lòt peyi yo, yo pa renmen nou. Yo pa renmen nou. Se pa nou k met tèt nou ansanm. Ou konprann? Ou wè se lòt bagay y ap okipe. Nou menm yo pa pran nou pou anyen. Sa vle di se nou menm ki pou degaje nou, pou nou mete tèt nou ansanm. Paske nou gen yon pakèt nèg ki di yo se lidè, la pati, kòman m ta di w sa, AAA, m ta tande AAA, kòmsi AAA sa m wè se nan betiz. Jan de, ou konprann, se kòmsi se nan kaka yo vle di yo ap pase nou, ou konprann, tout jan de nèg sa yo, gon seri de nèg la, ou konprann, m tande ki te ansyen, moun sa yo toutotan se yo menm ki dèyè. zam nan men nou kite nan men yo. Se yo menm pou nou fè peyi sa. Ou konprann? Se yon sèl la nou ye, nou pa ka nou nan mas la. Menm si ke moun nan pa bò kote w. Men se pitit ma, ou konnen mizè, ou konnen soufrans pa dous. Nou konnen kòman doulè a li rèd. Ou konprann? Nou kapab pran zam sa yo, nou mete tèt ansanm. Kòm Ayiti gon pwoblèm ladan l, pwoblèm ki genyen, lè nèg la di l avè w, nèg la pran pòz li se li ansanm avè w, epi pandan l di l ap fè revolisyon, epi kounye a la menm l ap pran kòb anba, ke ou menm ou pa konnen. Alò nou pa di sa non, paske nou konnen kòman peyi a ye, gon pakèt moun, se yo toujou ap bat pou yo dòmi sou moun, ou konprann, epi lòt moun ki ap fè vrè revolisyon, epi w ap ou jwenn tou, gen moun nan gen dwa al fè bagay la bon kè vrèman, li fè l pou l wè si l a libere, w ap jwenn yon gwoup asasen ki ap defann pwòp tèt yo, lè sa a tou ki kapab ap denigre moun nan, ap di wi se lajan y ap pran. Gen tout jan de bagay sa yo, paske n ap viv nan yon peyi tèt anba, moun yo tèt anba, moun ki vle fè revolisyon vrèman, ki ta vle pou peyi sa a libere, ou pa wè l, ou pa ka konprann kiyès vrèman ki sensè, kiyès pa. Paske ou wè se yon pakèt nèg k ap pale, se yon seri de nèg ki bezwen pouvwa. Ou konprann, se yon seri de nèg ki bezwen pouvwa pou yo vòlè. Ou konprann, sèl pitit yo, madanm yo pou yo wè, yo pa wè peyi vre. Yo pa wont, yo pa wè sa Dominiken ap fè. Nèg sa yo yon seri de san vègòy yo ye, nèg sa yo, m pa wè kisa m ta kapab di de yo. Ou konprann? Sa vle di gon yon seri de pastè tèt anba, ou tande yo rete yo, yo pa janm di anyen, yo pa janm pale. Ou konprann? Sa vle di nou menm ki vle fè yon vrè revolisyon, ki vle libere pou nou libere tout bon, nou dwe batay, paske si nou pa batay, nou deja esklav deja. E menm si ke pifò polisye, si pifò polisye yo, nou konnen se bay kriminèl yo y ap regle, nou pa di kriminèl, se bay vòlè, se bay, se yo menm ki chèf vòlè yo, le pli souvan se yo k ap kidnape moun. Nou menm sa nou dwe fè, ou konprann sa m di w lan, mesye yo pa kapab di nou tout sa yo. Ou konprann? Men e de twa ti grenn yo ye. Ou konprann? Men de twa ti grenn yo ye. Mwen menm m pa la pou vyolans, men nou menm, nou tout popilasyon sa a, nou kapab sène mesye yo, ou konprann, depi sou vyolans yo ye, mete nèg yo anba kòd, lè nou fin mete yo anba kòd, kounye a se nan prizon y ap mete yo, y ap mete yo nan prizon. Paske nou menm nou pa la pou nou kapab pou vyolans, men peyi a nou pa ka kite l nan men Ariel konsa. N ap plede bloke lari a chak jou, gen moun k ap mouri, sa k ap mouri lopital, ou konprann sa m di w lan, se mache pou n mache pran Ariel avèk tout akolit li yo. Si nou pa fè sa, se jwe n ap jwe. Nou pa gen anyen serye n ap fè vrèman. Poze tèt nou kesyon, nan eta peyi sa ye, peyi a pa gen anyen li pwodui, menm boujwa sa yo, tout pwodui nou fin bagay, mete a Sendomeng yo detwi yo. Ou konprann kisa nou fè? Nou pa gen anyen nou pa fè. Peyi a jan n ye la, kounye a la, e peyi a nou gade nou wè, m ta di nou se pousyè sèlman, se fatra, se jan de bagay sa yo sèlman nou wè ki genyen. Si nou pa leve, ou konprann, si n pa leve, si n pa leve kanpe, vrè Ayisyen, on nou gade kote nou jwenn yon nèg ki kòmsi nou wè nan moman sa, on pran an chans nou, e avèk nou wè on òm nou ta wè ki ta parèt kòm on òm de Dye, nou ta di bon, n ap pran chans, n ap remèt li pouvwa. Remèt li pouvwa, e pa li k pral prezidan non, men kounye a la menm, epi menm moun sa li menm li ta kapab fòme on ekip, li ta kapab wè kèk moun, nou ta kapab eseye pran chans nou. Paske jan bagay la ye la, dyab mwen menm daprè sa Dye fè m wè, dyab p ap janm kite peyi sa li avanse. Mwen di nou malgre tout sa m gon seri de mesye sa yo m di nou se pa mezanmi se pa blag. Mesye sa yo, ni sa ki senatè, depite, ou konprann, sa k minis, sa k nan tèt polis, tout nèg sa yo, yo pa vle wè byen pou peyi a. Kèlkilanswa sa ki pa senatè, ki pa depite ankò, tout nèg sa yo, se pwòp tèt yo, se pouvwa yo renmen y ap defann. Ou konprann? E genyen la li menm, tan pou yo pa ta sou pouvwa, yo prefere peyi a ta detwi, sitou pou Youri Latortue. Konprann? Nèg sa yo, Anel Belizaire, tout jan de nèg sa yo, ou konprann? Nèg yo pa gen anyen serye y ap regle. Ou konprann? Tout mesye sa yo, yo pa gen anyen. Ou konprann? Sa vle di y ap filte pami nou, ou konprann? Sa sèlman, n ap gade pou nou wè kòman dam nan, Magalie Habitant, yo manke tiye l. Bon, mezanmi, vyolans lan, li pa bon. Ou konprann sa m di w, nou konnen moun nan, menm lè nou wè moun nan, nou konnen se yon kriminèl, notwa li ye, nou konnen ke gon seri de bagay, nou menm nou pa fèt pou ap aji pa vyolans, ou konprann? Etan done ke se yon fi li ye, ou konprann, nou, jan nou aji an, li pa fè sans. An nou aji tankou moun de byen, ou konprann, an nou mennen yon lit, e kòmsi lit n ap mennen an, an nou mennen lit lan pou tout moun wè nou se moun ki sivilize, ou konprann? Sa vle di sa pou nou fè a, nou fè l. Epi kounye a dat 7, epi kounye a la menm, epi y ap wè vrèman vre, nou te gen yon bon lit n ap mennen. Men lit sa m wè a, jan m wè n ap fè l la, ou konprann sa m di w la, se yon jwèt li ye, kòmsi se moun ki bezwen defoule yo nan lari a, ou konprann, ki pa t gen moun menm, ki pa t konn Petyonvil, k ap eseye moute pou y al konn Petyonvil. E se konsa m wè l mwen menm. Sa vle di ke si n ap fè yon bagay serye vrèman, tout sa k ap fèt, fòk gon, kòmsi m ta di w, fòk gon chita pale, kòmsi fòk gon pwojè, fòk gon pwogram pou sa. Èske w konprann? Sa vle di se konsa sa dwe ye. Si se pa konsa, se lave men nou siye l atè. Se kòmsi w fin benyen, ou ale ou desann nan yon labou, nan yon pousyè, ou al benyen ankò. Sa vle di fò n konnen sa n ap fè a. E menm nou menm tout ti mesye ki gen zam nan men nou, nou dwe chita nou pou nou di non, nou pa dakò sa mesye ap fè. Mesye, se pa lekòl. Bon nèg sa yo, y al lekòl, gade se yo k ap fè peyi a pi mal. Gade legliz katolik pou nou gade wè legliz episkopal. Se yo menm ki ap fè peyi a mal. Ou konprann sa m di nou? Sa vle di, nou kapab la nan geto a pou nou wè, nou di, a mesye, gen yon bagay lè yon moun bouke fè l, ou wè, ou di, a ti pèp la vrèman vre, moun yo pa ka manje, nan eta moun yo, lè w ap gade figi moun yo, lè w ap gade yon seri de timoun nan lari an, jan bagay yo ye, nou menm nou pran konsyans, nou wè bagay la, nou di, a, fò nou mete men nou nan pat la pou peyi a kapab libere, li pa bon pou nou tou. Sa vle di ke pou sa, pou moun yo wè ankò, e pou yo pa wè, pou y al pini nou, paske gen anpil bagay nou fè, y ap di wi, Izo, e kòman, Ti Lapli, mesye sa yo, sa vle di, G9, nou pa konnen, sa vle di, mesye sa yo, se yon pakèt viktim yo ye vrèman. Sa vle di pou yo pa wè pou nèg sa yo, pou yo pini yo, paske moun ki merite pini yo, se, kòman m ta di sa, se kidnapè ki ba yo zam nan, se yo menm pou yo mete anba kòd. Ou konprann? Ti mesye sa yo, kounye a yo menm pou yo antre nan koki yo kounye a la menm, paske se paske yo pa jwenn travay pou yo fè, yo pa jwenn anyen. Paske kote y ap viv nan geto a, pa gen travay, pa gen manje, yo, ou konprann, vi a pa bon pou yo. So, se yo k viktim nan. Ou wè anpil ladan yo, lè yo fin itilize nou, sa yo fè, yo tiye nou. Kounye a, sa pou nèg yo fè, ou konprann, lè ke kounye a nou fin mete tèt nou ansanm, se òganize pou nou òganize nou, ou konprann, tout baz kote k gen baz yo, pou nou fè yon sèl, epi kounye a la, pou nou ta libere peyi a, si nou ta vle fè yon bagay serye, se sa pou nou ta fè, mesye, li vrèman parèt lèd, pou n gade kòman Sendomeng, ou konprann, n ap kidnape, nou kite, ou konprann, lòt peyi ap enfiltre nou kont frè nou, ap mete zam nan men nou, pou nou kapab teworize pwòp tèt nou. Li pa fè sans. Ou konprann? Li pa fè sans. Pa kite bòz, lè nou vle pran vye bòz ti vè, bagay sa yo ki pou ap fè nou pèdi bon sans nou, pou n pa kapab wè klè, pou n nan tenèb, pou n ap viv nan limyè, pou nou pa gen bon sans nou. Bagay sa k ap fèt la, se kòmsi m ta di nou, nou menm Ayisyen, sitou sa yo k ap viv nan geto yo. Mesye, kèlswa jan nou ye, se moun nou ye. Se moun nou ye, e m konnen nou ka konprann. Ou konprann? Paske se vrèman viktim. Si gen lòt, pa gen pi gwo viktim ke nou menm. E mesye kriminèl sa yo tout dwe anba kòd. Konprann? Lè fini gade yon pakèt, sa yo fè, yon pakèt ti malere ki nan prizon. Nèg yo pa fè anyen, yo pa janm rele yo, yo pa janm jije yo. Gen anpil ki moun la ki pa gen anyen. Gade, m chèche gon lè, gon mesye nan zòn Kwadèboukè, li t al fè yon travay pou yon patwon, e kòmsi nan bat mòtye. M pa konnen sa k pase, te gen yon. konn kote pou w ale. Si tèlman peyi a pa bon kounya la. Pou eta mesye sa yo ki di se lidè yo ye, pou sa, pou jan yo fè peyi a. E malgre sa, madanm yo, pitit yo, tout aletranje. Lè fini, sa k pou ta fèt ankò, se pou ta gen yon lwa ki vote. Se pou yo ta vote yon lwa. Kounye a, lwa sa a, depi se nèg k ap vini ki pou prezidan, fò yo konnen ki kòb nèg sa a genyen, ki kantite byen nèg sa a genyen, yo dwe konnen yo. Ou konprann? Madanm, pitit yo, sa vle di sa k vin pase. Kounye a la, depi yon nèg ou pran kòb leta, ou gaspiye l, fòk gon lwa, kèlswa kote w ye a, se pou yo pran nèg sa yo, yo ta pran yo, moun sa yo, kòm pou ta sèvi yon egzanp, se pou yo ta di, bon, oke, pou tout moun sa yo, fòk ta gen pèn de mò pou yo. Se sa sèlman m ta kapab di, menm lè w tande m ap di w pa gen pèn de mò, pèn de mò sa a, depi yo mete l, y ap konnen y ap aji byen. Se pèn de mò pou tout moun, kit li ta senatè. Lè fin afè senatè, depite gen twòp. Moun sa yo, yo twòp, y ap pran yon pakèt lajan, sa vini, yo enpoze peyi a viv. Ou konprann? Nèg sa yo se gaspiye lajan peyi a, ti malerèz yo menm, se byen y ap byen mennen. Ou konprann? Se pou nou chita pou nou wè si n a fè bagay yo nan yon lòt fason, pou nou reflechi yon lòt jan. Ou konprann sa m di w? Se konsa bagay la bon. Alò, a tout moun ki ap tande, kèlklanswa patriyòt ki ayisyen, kèlkanswa vrè ayisyen, e menm lè ke ou pa t vrèman tèlman renmen peyi w, mwen konnen ke mesaj sa a, ou va fè l pase, paske se imen w ye, paske tout sa k ap pase anba a, paske kanmenm ou gen yon fanmi. Ou konprann, ou gen yon fanmi. Ke Bondye kapab beni nou. E m kwè nou kapab tande, epi nou va fè tout sa ki bon pou nou wè si nou va rekipere peyi sa. Ke Bondye beni nou. Genlè fini, Julie. Genlè fini.